Tout fanatik mwen, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Emma Mono 84 ki antre lakay nou jodi a avèk yon lòt bagay. Kisa nou pote pou nou jodi a? Byen fasil, kote nou pral moutre nou kijan nou kapab fè 4000 è a byen fasil sou laptop nou. Depi w gen laptop, ou kapab fè 4000 è a byen fasil. Se zanmi pa w Emma Mono 84, nou menm ki toujou la, ki toujou ap pataje videyo nou, ki toujou ap like, ki toujou ap kite yon kòmantè, e se konsa tou nou menm nou jwenn yon bon fason pou nou fè 4000 è a ki fè jodi a nou ka monetize chanèl la. Enben nou menm nou pote menm taktik la pou ou, menm teknik lan pou ka pase pou wè kijan w kapab fè 4000 è a byen fasil. Se Emma Mono zanmi pa w. Pa ki mwayen, ki fason n kapab fè 4000 è a byen fasil, byen fasil nan yon mwa pou nou kapab monetize chanèl nou an. Ou menm k ap soufri lontan, jodi a Emma Mono 84 vini byen fasil pou n moutre w kijan pou w fè 4000 è a. Lè w prale sou laptop la pou fè 4000 è a, la, men Google la la, ou klike sou li. Klike sou sin Chrome nan la, men la. Te sou Chrome nan la pou prezante konsa, w ap klike sou sin YouTube la. Klike sou sin YouTube la la. La. La li ou li pral ouvri la. Li pral ouvri la. Lè l ouvri la, kounya kisa w ap fè? W ap chache chanèl chanèl ou bezwen an. Si se pou yon zanmi w ap woule, ou di mwen si se pou ou, la ou kapab woule nenpòt pou 10 moun. Ou kapab woule 10 playlist pa w, menm playlist yo kapab toujou woule yo byen fasil pou kapab fè 4000 è a byen fasil. Nan yon mwa ou kapab fè 4000 è a byen fasil. La m pral ekri non mwen bezwen pa chache a. Wè, mwen bezwen chache non an. La, m pral ekri non mwen pral chache a. La, m ekri non m pral chache a. Apre sa, mwen pral aktyalize la pou m moute sou kont moun nan. Lè m moute sou kont moun nan la, m pral moute sou kont moun nan, l ap mache, l ap pran ti tan. Epi, li pral moute la. La, m pral moute sou kont moun nan la, m gon erè nan kont lan k pase. M pa fin ekri kont lan nèt. E la, kounye a m ap jwenn li la nèt. M pral moute sou kont mwen bezwen woule playlist la. La, se sou kont lan m moute la. Kisa m ap fè? M ap klike sou pwofil moun nan. Lè m klike sou pwofil la, m jwenn tout paj pa l la. La se videyo. La se playlist la. M moute sou playlist la. La, m ale nan playlist moun nan gen. Moun nan gen 1, 2, 3, 4, li gen 5 playlist. La, m kapab tout tan woule 5 playlist sa byen fasil. E m kapab woule yo, m retounen woule yo, m rekonekte sou tout. Nan menm moman an, se ke nan inèdtan, sou yon sèl videyo nan inèdtan, m kapab benefisye dezèdtan. M pral montre nou sa kounya nan videyo a. Pran ti pasyans, rete swiv videyo a byen fasil, pataje videyo a ba yon zanmi w, ba yon fanmi w pou n kapab jwenn plis bagay. E lè sa w ap ankouraje travay la fèt pi byen. N ap pran ti tan, n ap pran tan pou n montre w kisa n ap montre w jodi a. Jodi a nou vin montre w byen fasil kijan pou fè l. La nou klike sou videyo a. Pandan w klike sou videyo a la, videyo a ap woule pou l mache. La se videyo a k ap mache. Kisa w ap fè? Gade byen wi. W ap vini la. Ou wè kot flèch la prale a, men flèch la. W ap vini la nan kwen la. La. Ou pral moute videyo a. Lè ou moute videyo a la, li moute twòp, ou desann li la. Ou fè yon ti desann li anlè ankò, ou desann, kounye a ou moute, ou pa wè, men flèch la. Men flèch la, gade pou wè nan lòt bò. Nan bò sa w ap wè flèch la la. Flèch la, se li k ap moute videyo a. Lè l moute videyo a, li vin avè l la. Ou wè la, gen yon premye ti ba. Se pa la ou bezwen. La ou gon flèch ki fè anwo, ou gon flèch ki fè anba. Ou klike sou ti flèch la. Ou wè, anvan ou klike sou li, li gri. Lè ou klike sou li la, ou wè, li vin chanje koulè, li vin ble. Pandan l vini ble la, kisa w ap fè? W ap retounen desann videyo a. Lè w desann videyo a, vin sou videyo a la. Lè w vin sou videyo a, w ap moute manèt la sou videyo ekran an. Lè l moute l la, l ba w etap sa yo anba, l ba w pwosesis sa yo anba la. Men ni pwosesis sa yo, kounye a w ap klike dwèt ou sou sa k fè kankou ti bagay machin nan. ki fè ti kankou ti sin paramèt la, yon ti zewo anndan ki gon pakèt ti bagay kankou ti sin trèf. Lè w klike dwèt ou sou li, li ba w la, li ba w 3, 4, plizyè opsyon. Li ba w nòmal, ou klike sou nòmal. Lè w klike sou nòmal la, li ba w 0.5, 0.75, li ba w 1.25, ou klike anba. Ou moute l. Lè w moute l la, li ba w 1.75, li ba w 2. La ou klike dwèt ou sou 2 a, videyo a vin sou 2. Se di ke nan moman 1 minit pase, se 2 minit ki pase. Kounye a, ou fin mete videyo a, w ap vini la nan kwen an la, kote ou wè m prale la nan kwen isi, w ap desann paj la. Lè w desann paj la, w ap vini la avèk manèt la, kote ou wè manèt mwen la, epi w ap klike sou li, wè l tou gri la, l ap vin ble. Se di ke lè w mete l an ble la, depi l fini, l ap retounen pou kò l. Ok, kounye a ou retounen paj la ankò, kounye a ou tounen vin sou videyo a. Lè w vin sou videyo a, l al ba w plizyè opsyon, opsyon sa yo anba la, kote ou wè m anba a, epi w ap klike sou sa ki gen ti, ki bay ti imaj ti sin paramèt la, epi lè w vin la, l ap ba w nòmal, w ap klike dwèt ou sou nòmal, l ap ba w plizyè bagay, w ap klike dwèt ou sou nòmal, epi l ap ba w nòmal, l ap ba w 0.75, l ap ba w 1.25, w ap klike dwèt ou anba pou desann, pou moute paj la. Lè w moute paj la, w desann anba la, l ap ba w 2, w ap mete l sou 2. Se ke nan 1 èdtan, videyo sa deja ap fè 2 zèdtan. La, kounye a, se di ke nou gade pou nou wè la, m gon Chrome k ap li la. Sa se yon sin Chrome. Se Chrome nan k ap woule la. Kijan w pral fè pou fè yon lòt kont Chrome sou, pou ka woule plizyè? Kounye a, w klike dwèt ou la. Sa ap fè w wè l deja ba ou plizyè la, daprè ke mwen m te gentan fè plizyè. Ou menm li p ap ba w plizyè non, l ap annik ba ou, l ap di w kreye, ajoute yon kont, oswa kreye yon kont. Kounye a la, w ap desann, w ap moute paj la, lè w te moute paj la, wè l ba w adisyone yon kont. Li ba w yon ti sin plis anba la, epi l di w adisyonal, oswa adisyone tou, sa pral depan de lang e laptop ou a ye. Epi w klike sou ti sin plis la. Lè w klike sou ti sin plis la, kounye a l ap mache. L ap pran ti tan, fè yon ti tann li pou l vini, pou l ba w paj la. La, li ban mwen paj la la. Se la li pral ban m pou m kreye l. La, ou wè li ban m yon ti sin la, li di mwen adisyone yon kont. La, m pa gen pwoblèm la, m ap adisyone yon kont. Avan m adisyone kont lan, m chwazi imaj mwen vle Chrome nan. Se di ke depi w klike dwèt ou nan ti imaj anlè kreyon an, se imaj w ap bezwen pou mete sou Chrome ou an, pou kapab idantifye l. La, mwen chwazi l. Mwen chwazi sa, kote w wè ki gen wonn sa la, kote ki gen ti wonn nan, wè m ap retire wonn nan ladan l, wè l sòti. Men la, depi w klike dwèt ou sou li, se di ke se li w chwazi. Epi ou klike dwèt ou la, ou tounen la ankò, ou vin la, ou klike dwèt ou, epi m pral ekri non m bezwen an. M bezwen make Youyou. Make Youyou, m fin make Youyou, epi m vin anba la, epi mwen konfigire l. La, kounye a n pral gade anlè a la, n pral gade anba la, men l deja parèt li anba la, men la. Men anba la, wi, men anba la, e men moute kont li a moute la. Li deja moute la. Se di ke, wè, m deja gen youn. M deja gen youn la. Wè la, se di ke ou pa bezwen fè anyen la. La, l pral mande w pou mete kont, pou fè sesi, pou fè sela ba ladan l. Wè, l pral mande w pou mete, wè, pou li di pou chwazi sa, li gentan chwazi. Li di email, YouTube, map. Se di ke sa w fè a, li kap sèvi si nou sou map, ni pou email, ni pou YouTube. Li kapab sèvi. Ok, kounye a li fè w chwazi la. La, ou menm ou chwazi etap, si w ta vle chwazi nan ki paj ou bezwen mete l, ou kapab chwazi nan ki paj. Ou pa vle chwazi nan ki paj, ou pa bezwen gen pwoblèm non. Kounye a, kisa w vin fè? W ap peze ti kwa sa, ou lage l, ou jete l. Kounye a, lè w jete l, kounye a w ap tounen vin la a. Ou peze dwèt ou la pou al chache l. Se de bò berejèn mwen te pran. De bò berejèn nan m te pran. Men de bò berejèn nan la a. Men ni wè, Youyou. Men non pa m nan. Se Youyou. Se konsa w ka fè yon pakèt kont Chrome, imaj Chrome. Wè li la, li tou parèt a tout imaj Chrome nan, men la. Wè li, li tou parèt avèk senbòl Chrome nan, li tou sou senbòl Chrome nan la. Wè, se di ke se yon imaj Chrome ou fè. Swit answit, swit answit, se konsa w ap fè imaj Chrome yo, pou kapab mete videyo woule. E lè w mete yo woule, ou kapab mete yo woule, ou mete yo sou 2, epi yo p ap chanje. Epi byen fasil, ou kapab fè lè a byen fasil. Ou kapab mete 10 sou li. Ou kapab woule 10 sou li. Si ou klike sou li, ou wè YouTube la poko parèt paske li fenk fèt, ou kapab klike sou sin YouTube ki pa anlè a la pou chache l. Lè w fin klike sou sin YouTube ki pa anlè a pou chache l, epi l ap moute vin jwenn ou byen fasil. Paske l fenk fèt, li ka pran yon ti tan pou l moute. La kounya m ap rechache non moun mwen bezwen woule pou li a. M ap woule pou yon moun. La, mwen vle chwazi non moun mwen vle woule. Men non moun nan deja parèt paske m konn woule pou moun nan sou laptop la deja. Epi mwen klike dwèt mwen sou li. Ok. Kounye a vin klike dwèt mwen sou pwofil moun nan. Epi m ale sou playlist. Epi mwen pran yon videyo. Lè m fin pran videyo moun sa, epi m vin la sou ti wonn sa. M pral mete l sou 2. La m ale sou nòmal. Sòti sou nòmal, m klike anba. Se swit answit, se konsa w ap fè tout. Epi m mete l sou 2. Epi m vin nan kwen an la. M desann paj la. Epi m klike sou 2 flèch sa yo, m fè yo ble. Epi m tounen paj la ankò pou m kapab kontwole l. Ok, premye kou mwen te genyen m te ki t ap woule a, men la. Se yon lòt kalite videyo, m klike sou li. Èske w wè? Wè misye toujou ap woule la. E dezyèm Chrome nan m genyen k ap woule lòt videyo a la, mwen fèk mete a la, men la. Men ni. Wè l ap woule la. Ou ka wè l ap woule paske se yon bagay li ye, men l ap mache la. Wè l ap gade, l ap mache paske l pa yon videyo. E n ap pati pou yon lòt twazyèm. Swit answit, swit answit, se konsa. E si m ta vle kreye l ankò, se anba la m prale. Gade byen kote m prale wi. Men ni, se anba la m prale. M ap klike sou sa. Lè mwen klike dwèt mwen sou sa la, epi l ap mache, l ap pran ti tan, epi l ap vini pou n fè kont lan byen fasil. Byen, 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 byen fasil, l ap vini, men l parèt la. Wè li parèt la, kounye a m ap fè l yon lòt fason, m ap mete non an avan. M make non misye, epi m chwazi koulè yo ban mwen an. Ki koulè? M ap chwazi... Gen de ti boul ble anndan nan. De ti ba ble sa pito. M chwazi sa gen de ti ba ble sa anndan nan. Ok. Apre sa m vin la m peze conclude. Men non an te toujou vin la, non an toujou vini, m klike sou sa. Epi non an ale. La ou vin la ou pa gen anyen w ap fè la. Li gentan tou chwazi sa yo men yo. Li tou chwazi yo, epi w annik klike sou Proxima, ou moute paj la. Li di w chwazi yon kalandriye, yon paj ou bezwen mete sa la. Ou pa bezwen chwazi paj pou mete l, ou annik desann ki kle la, ou voye l ale, epi ou vin la, ou klike dwèt ou la, nan tèt anlè lòt bò la. Men ni la. Men ni, men ni, men ni, la. Ou klike dwèt ou la. Ou klike dwèt ou la, epi ou chwazi l, ou chache sa w te fè a. W al chache sa w te fè a. Men sa m te fè a. Toupo. Men toupo la. Epi li ap mache pou l ouvè. Si ou wè l pran ti tan pou l ouvè byen rapid, ou kapab peze dwèt ou la, anlè la. Kote ou wè sin YouTube la la, paske l fenk fèt, li ka mal pou parèt, pou l kapab parèt byen fasil. La l parèt la, epi m ap ekri non mwen bezwen chache a. La, li vini ankò, w ap klike dwèt ou sou pwofil la. Klike dwèt ou sou pwofil la, apre sa w vini sou playlist. Apre sa, w ale sou videyo. Klike sou videyo. Apre sa, wè la, li ban m sou videyo, li te tou ban m ba la, paske se sou videyo. Lè se sou live, li pa ba ou ti ba sa, se ou k pou chache l nan kwen an. Men lè se videyo, l ap ba ou l la. W ap annik klike dwèt ou sou li, ou pran l. Ou pran l, epi sa se reklam k ap woule sou li la, reklam nan ka toujou rete sou li, ou poko ka mete l sou 2 a, paske reklam nan sou li. Kounye a, kisa w ap fè? W ap klike dwèt ou sou ti pwofil email Chrome sa anlè a, w ap chwazi yon lòt sin Chrome, epi ou pral chwazi yon lòt videyo, epi l ap tou moute sou li. L ap tou moute sou li, l ap pran yon ti tan, l ap mache. Men ni la, li gentan vini. Kounye a kisa k pase? Mwen te gentan genyen sa la deja, mwen potko mete sou 2, m pral chache l pou m kapab mete l sou 2. Ok, reklam nan toujou sou li, pa gen pwoblèm, nou p ap pale de bagay sa kounye a. Kounye a kisa k pase? Nou pral chache yon lòt. Ou mete l la pou si l vini, pou l tounen, epi ou vin la ankò, ou mete sou 2, li deja sou 2 la, epi pa gen pwoblèm, ou tounen ankò, w al chache yon lòt. Wè la, la m sou nevyèm nan la. Kounye a la, se la, mwen menm m pral met dizyèm pa m nan. Sèdi ke sa ka rive se 10 li pran, pa w la tou, sa ka rive pa w la pa pran 10, pa w la kapab pran plis ke 10. Ou konprann, sèdi ke chak laptop yo pa gen menm fonksyonman. Ok. Sèdi ke la, li menm, la ou menm ou gen tout, e la, sèdi ke wè m gen 10 playlist k ap jwe la. Kounye a, ou menm si w bezwen dòmi, li ap nwi w, ou kapab vin la pou desann volim nan la. Ou klike dwèt ou la. Lè w klike dwèt ou la, epi, wè, men se ke volim nan la, wè. Pou desann volim nan la. Wè, sa se volim nan. Pou desann volim nan la. Byen fasil, byen fasil, ou kapab fè 200 è byen rapid sou yon laptop, byen rapid. La, m pral montre nou, se pa manti m ap fè. Wè la, wè konte konbe Chrome ou wè ki anba la. Wè tout sa yo, se videyo ki ladan yo. M pral montre w. Ou te gentan wè lè m t ap mete yo a, m pral montre w. Wè? Wè? Sa se yon lòt videyo ki ladan. Swit answit, swit answit ou kapab mete videyo la, ou kapab verifye ou pou wè si yo pa kanpe. La yo p ap kanpe, byen fasil, ou kapab fè lè a byen fasil. Se zanmi pa w ki te lakay ou avèk videyo sa, kote l te vin montre nou kijan pou nou pase pou nou fè lè a byen fasil. E Mamono 84 zanmi pa w la ki toujou la avè w, kit nan bon tan, kit nan move tan, e ou menm tou ki toujou la avè nou tou, nou di w mèsi pou konpreyansyon w. Babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Babay.